Brèf, m pa gen gwo speaker. Yeah! M vin la pou m vin di yon ti bagay sou entènèt la pou m ale, paske jan bagay la ye la, fò m ouvri bouch mwen. M wè majorite ayisyen ou ayisyèn parèy mwen yo, laplipa, pou m pa di tout, paske gen ki edike, gen ki fòme, genyen ki respektye, gen moun ki konn sa sa vle di valè, gen moun ki konn sa sa vle di atis, gen moun ki konn sa sa vle di siksè, gen moun ki konnen sa vle di lè moun ap fè efò. So, mwen menm, ok. Mwen menm m wè dènye, kounya la, m wè depi, pa egzanp, swadizan, oubyen mwen, bon, m pa fin di mwen menm, paske e raman m wè moun yo pale, paske pou Bedjine, m wè depi Bedjine lage yon foto, li fè stil li, li fè sa l renmen, sa k fè l plezi. E gon moun ki di, au revoir. Ebyen, pa gen pwoblèm, n a pale, n a wè, n a wè pi devan, ou di èske w ap vin swiv yon lòt live. So, depi Bedjine mete yon rad, moun nan fè tèt li plezi. Men m pa pral di l pou Bedjine sèlman, ou di èske pou majorite fanm nan HMI la, but, e m konn wè ki ap gen kritik sa. Moun sa toujou di non, se pa t konsa pou te abiye, se konsa pou abiye, sa w mete ak sa pa bon. Men, ban m di w grenn bagay. Gen bagay ki fò nou konnen. Gen bagay ki relatif. Ou konprann? Gen bagay ki relatif. But, pa panse manje w renmen an, si m manje l, m oblije renmen l tou. Pa panse koulè ou renmen an, si m, pa egzanp, si m oblije renmen menm koulè avè w. Ou ka renmen wouj, men e nwa m renmen. Ou ka renmen blan, mwen menm se vè mwen renmen. Pa panse sa w wè ki bèl nan je w la, e li petèt bèl nan je pa m tou. Se sa k fè, yon moun ou sipoze pa janm kont opinyon, chwa, koulè. Sa vle di wè koulè, gou, sa li rete, li rete relatif. Ou konprann? Sa rete relatif. Imajine w, mwen menm m gen dwa pran yon mayo nwa la, epi m fè yon tou ladan l la, epi kareman wè m pran mayo sa m mete yon kòl ladan l. Paske tout sa k te vini, tout sa k te vini, yon jou se paske, kòmsi tout sa k te vini n ap fè jounen jodi a la, se yon jou yo te fè l. Si moun ki t ap kreye vès te di pou vès, se yon djakèt pou mete anba vès la, nou tout t ap mete djakèt anba vès. Si pa egzanp la m te di anba vès la la se yon, kòman m te ka di sa, se yon chemizèt milti tou pou m mete anba yon vès epi pou m foure yon kepi nan tèt mwen. Nou tout t ap fè l paske nou leve, nou jwenn sa, e li tout moun ap fè, nou just fè l. Depi yon moun, ou vin wè kòmsi yon bagay pa konn fèt nan je w, kòmsi m pran kepi jòn sa la, swadizan m te mete l yon jan fòkè la, epi e pa t konsa w te konn wè l, pou ou menm ke li pa bon. Ou konprann? Pou ou menm ke li pa bon. Nou pa oblije konsa. Paske m pa janm wè okenn moun k ap al di Drake, ou di mwens ke J Balvin, ou di mwens ke Rihanna, Beyoncé, Nicki Minaj, oubyen nenpòt moun, Shenseea, ou Cardi B, oubyen Chris Brown, men kijan pou l abiye. Paske, dènyèman m al jwe New Jersey, m al jwe New Jersey, m pran bèl djakèt mwen, m mete yon bèl chemiz blan, san kole anba l, byen resan, bèl tenis Philippe Plein mwen nan pye m, m achte byen chè, byen cool, byen relax, m monte stage, o gon m parèt, moun kareman, moun nan vin ekri m an prive, yon pakèt screenshot, o djakèt pa met a chemiz. Ki moun ki di sa? Èske w te wè lè moun t ap achte chemiz lan, yo te di ok djakèt pa mete, chemiz sa w achte l, se pou mete a vès sèlman. Li pa fèt pou djakèt. M menm pa ka konprann. Se pa maryaj ou fè a, ou lè w ap abiye, pa li m oblije fè, you know? So, kontante w, kontante w, m ap ba w mizik. Pran mizik ou, chante, pran plezi avèk atis ou, renmen talan m. But abiman m, sa ka rive jounen jodi a la, but depi m pa pral mache toutouni sou moun, m pa pral, kòmsi mache toutouni, men depi m abiye, m abiye nan jan m fè, m ka bon wè, m gen pou m pran abiman nan Etazini la, bagay yo pral tèlman fè pale anpil, nou pral sezi bagay sa. So, mwen menm m gen pou m, san dra m pral abiye lòt semèn nan la, an dra. Lè m di w an dra, rete branche n ap wè abiman. Paske, mwen menm, mwen lib pou m fè sa m vle, sa m renmen. Mwen lib pou m fè sa k santi m byen. But ou menm lè w mete yon jip sou ou, ou menm yon fi, ou mete yon jip sou ou, ou si w vle ou mete l a mayo, si w vle ou mete l a kòsaj, si w vle ou mete l a tèt vès a nenpòt sa w vle mete l, ou pa gen pou moun ki gen pou moun kritike w. Ou fè stil pa w, but, men, jan moun nan di, wi ou fè stil pa w, but, tout moun vin ban m di nou, yo toujou di, ok, lè w ap mete, dènyèman, M met yon djakèt sou mwen oh Men atis sa li menm li pa fè cho gad gwòs yon djakèt sou li Men tout moun toujou a tout gwo vès yo sou yo yo pral nan biwo yo pral travay vès la li menm li pa fè cho Vès la e cho li pa fè Fòk nou m pa fòk nou kite mantalite sa Fòk nou kite mantalite sa Si m pale sou sa se paske mwen vle E nou pa fokis kòmsi sou anpil bagay kòmsi ki pa menm parèt enpòtan pou nou. So, fòk nou konnen gou, abiman, koulè, li relativ. Sa w wè, pa egzanp, mwen fè a ou te petèt p ap fè l. Mwen m konn wè yon moun k abiye, ou di mwens ke m konn wè gen atis ayisyen abiye, yo mete yon bagay avèk yon bagay. Li pa nan sans mwen. But m pa oblije al di l pa bon tou. Paske se stil pa l. Li petèt ka kreye yon stil, li ka vin a fason l, a pa a lepòk Gracia, Gracia vini avèk ti soulye bèk kare l, ti djin sere sou li. Tout moun dakò, se yon stil li ye, but yon moun te gen dwa di, pa egzanp, m te gen dwa pran yon gwo bout pantalon pat fanfan la, m tounen avè l, epi m mete yon ti soulye, yon ti mokasen nan pye m la, epi m met yon gwo bout djakèt sou li nòmalman epi m kreye pwòp stil mwen, but tout stil ki vini se yon moun ki te kreye l. Menm Fendi, menm Rihanna fè Fendi, mwen m konn al achte dènyèman m pa dènyèman m ale nan store, m al nan store, m rive avèk de jean, but se designer ki gen la sèlman, epi lè sa se te pou Amazura, m antre nan plizyè bagay, m ale, m antre nan Versace, m antre nan Fendi bagay, m pral prepare abiman Amazura. Lè m al gen de seri de degre bout dra m wè yo fè, de seri de bout tonton bout dra y ap fè, kounye a lè m al machande l, epi m di, lè m gad, ay, m di, ay, sa k gen pri sou yo, sa k pa gen pri sou yo, di men sa k gen pri sou yo, wè, 4200 dola, m al gade yon djakèt, yon vye tenten djakèt ki gen yon tou nan do, yo fè yon gwo tou nan do l pou kolòn vètebral mwen parèt, epi yo di m kwa djakèt la se 3999 dola. Epi, mwen m te gen dwa di, bagay moun yo pa bon. Men se stil yo yo kreye. Yo kreye stil yo. Pa egzanp, m te gen dwa, pa egzanp la, pa egzanp, m pran yon bagay. Si w pa konn wè l, admèt ke ok m pa konn wè l. Atis la lib, li gen libète l pou l kreye afè l. Li pa oblije abiye nan jan òdinè oubyen sa k t ap fè w plezi a, ou di mwens ke, ok, atis sa, shit, m t ap renmen l mete yon wòb la. Non. Atis la gen dwa pa santi l byen nan wòb la. Mwen menm tou, m gen dwa pa santi m byen an nenpòt bagay. So, tankou moun ki di se ou ki koz Bedjine ap abiye nan eta sa. Ban m di w yon grenn bagay. So, m li kòmantè sa. Pa gen moun, kòman m te ka di sa? Ou pral ka otorize pou di l men kijan l dwe abiye. Dayè, moun nan atis, li mete sa k fè l byen, sa k fè l plezi, nan sa l santi l alèz la, nan sa l santi li konfòtab la. But li pa rive sou ou, ok, pa gen pwoblèm. M pa renmen Bedjine nan abiman nan, so m pa gen pou m swiv moun konsa ankò, m pa gen pou m swiv atis sa, cause m pa renmen jan l abiye. M ka petèt tande mizik li, men m pa renmen jan l abiye. Ou lib pou fè sa, pa gen moun ki pral kont ou, ou pa sipoze swiv Bedjine o Kadilak, ou konprann? Paske ou pa ka, mwen menm, ou janm, m pa janm wè w nan DM Shenseea, oubyen ou anba pòs Shenseea, ou di mwens ke ou anba pòs Rihanna pou di l rad, gwo rad nwa l te mete dènyèman l t al nan awards la, l t al pran l, ou pou te di li pa bon sou li, pou pa m pa t wè ou nan DM Rihanna pou te di Rihanna konsa, oh, Rihanna rad sa w mete a pa bon. Non, paske se Rihanna. Bravo. Oh, paske oubyen se Drake ki mete l la, oubyen menm lè yo di m sanble a Drake, se vre. Menm lè se Drake ki mete l la, oh bravo. Men kou se Kadilak oubyen Roody Roodboy, ou di mwens ke, kòman m te ka di sa, se Kenny, ou di mwens ke se Baky ki fè l. Ah, atis ayisyen sa yo, yo pa ka pran yon swa yon stylist. Bon, sa k di w se bon stylist k abiye m? Sa k di w se bon stylist ki ba nou l? But, mwen menm, M toujou, kòm Bedjine tou se yon moun ki crazy, but lè m di, se yon moun ki crazy, but li pa janm care de sa moun ap di, but li menm se abiye l ap abiye selon. Paske Bedjine li menm, li m santi l petèt fè l pou l fè moun pale menm, but, konprann? So, mwen m te pran sijè sa, se pou m ka petèt montre moun yo kòmsi koulè avèk gou, e kòmsi sa yo relativ. Moun. Bonswa zanmim kòman tout bagay ye pou ou, ou anfòm, dim non sak regle, bon yè m pat gen chans pou m te kapab prezan nan kay la, paske m te gen yon ti pwoblèm fòk mwen te kapab rezoud li avan ke m te retounen vin bò isit la, bon jodi a m prezan la pou m kapab pale nou de Bedjine e Kadilak, kote ke Kadilak tap eseye defann m te kapab di e mennaj li, paske se yon bagay ki ofisyèl, mennaj li nan yon live ke li tap fè kote ke li te tou tap prezante yon nouvo mizik ke li gen pou l soti ansanm avèk Bedjine ki deja nan studio, sof ke li poko pran l. Dakò? E ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an se yon fason pou pa rate oken videyo ke n gen pou n lage nan jou yo, nan è yo. Dakò? Rale ti chèz ou, nou pral pale w, nou pral ba w enfòmasyon e n pral li kèk kòmantè ke yo kite anba yon pòs Medjine te fè talè a. N ap kòmanse konsa, se pou lawont wi ki fè Bedjine poko jwe film pòno, si li te ameriken, lè konsa aktris pòno li t ap ye. E Bedjine gen nan fanatik li yo ki vin plis renmen l e konsa tou genyen ki pa renmen l menm jan ankò. M kòmanse pa renmen w wi, m pa vle ou vann kò w tankou lòt yo. Alò m pa konn de ki lòt y ap pale. Ou menm si w konn de ki lòt y ap pale, pa bliye kite yon kòmantè pou di m de kiyès y ap pale lè ke l di sa. Gen yon dènye kòmantè ke n pral poste la. Sa se yon fanatik Bedjine. Yon fanatik Bedjine daprè sa ke nou estime. E si tout fwa ke ou ta pran l kòm yon kritik, retire sa nan may ou. Sa se jis yon konsèy. Si w ta renmen kontinye gen yon pi bon karyè mizikal, m ap konseye w pou ta mete yon ti dlo nan diven w atis la. Amwens ke se nan fè pòno ou vle al fini rès karyè w. Se pa mal m ap pale w non, paske ou se atis pa m nan moman la. M renmen w e mwen toujou pale byen de ou. M jis ta renmen wè plis byen pou ou. Kapasite pou w ta vini youn pami nan tout gwo atis fanmi peyi Dayiti genyen. Ou gen yon vwa eksepsyonèl ki fè moun vibre. Talan ou se don Bondye ba ou, itilize l byen, pa imite moun k ap fè tenten espesyalman vedèt ameriken ki deja fin miltimilyonè. Toujou chonje konpòtman w ka pouse karyè mizikal ou pi wo ak pi lwen ke w ta imajine, men konsa li ka kraze w epi detri karyè w tou. Eseye yon lòt apwoche pito atis la. Mèsi. Sa se yon kòmantè yon fanatik Bedjine. Bon, se bèl bagay. Bon, m pral moute yon ti bagay anlè a nan, si w pa t gentan kòmante, w a fè kòmant nan. E nan yon videyo ke lòt la ta fè. E m pa bezwen site non l, paske nou p ap pale de li e n p ap fè pwomosyon pou li nan moman la. Siman se de li yo t ap pale. Mèsi ak ou menm ki te pran son, ki t ap tande kote ke n t ap pale, kote ke n t ap ba w eksplikasyon. E nou t ap li kòmantè pou ou. E nou deja di w pase bon aprèmidi. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.